fèt, sa k ap fèt? Jodi a la mwen pote yon ti videyo pou nou. So, pou dabò, m ap mande pou abòne a chanèl la, pa janm bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka wè chak tan mwen post. Bò kote pa m, mwen anfòm. E bò kote pa nou, nou anfòm? So verifye pou w wè si w abòne deja. Verifye! Ok, ou abòne deja. Pa bliye toujou kite yon ti kòmantè pou di m ki videyo pou m fè pou nou. So, mes amours, jodi an la. Oh, anvan m ap kòmanse videyo a, nou deja wè tit lan. So, pou n klarifye tout bagay, tout moun k ap di se buzz ke m ap fè, non, m p ap fè buzz, ok? Sispann di ke se buzz m ap fè. Tout Instagram mwen, Facebook mwen, WhatsApp mwen, moun yo panse se buzz m ap fè. Non, se pa buzz. M pa kwè si m ta fè yon buzz, m t ap oblije retire Carline Ivy an, ok? M p ap fè buzz. M p ap fè prank, ok? So, mete l nan tèt nou, cheri doudou m yo, m p ap fè buzz, m p ap fè prank, ok? So, kanpe a bagay ke se prank m ap fè, se buzz m ap fè. Non, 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 non. So, sorry si nou tande bri, se sou balkon an m ap fè videyo an. Ok? Se sou balkon an m ap fè videyo an. Sorry, la m retounen vin fè videyo an. Donk, pa pede di ke se prank m ap fè. Non, m p ap fè nou prank, ok? Avèk bagay Carline Ivy an, fin avè l. M fin a bagay sa, ok? So, m klarifye tout bagay avè nou. Mwen di nou ke m pa, bon, brèf. Carline Ivy, non. Bliye bagay Carline Ivy an, ok? So, se pa Carline Ivy kounye a, se Ivy Laurent. Sispann di ke se prank m ap fè. Sispann di se buzz m ap fè. Ok, please, fin a bagay sa. Ok, cheri m yo. Bon, nou la tou, n ap wè ke se pa prank m ap prank nou, n ap wè se pa buzz m ap fè. Ok? So, n ap kòmanse ak videyo an. Gentan wè tit videyo a. Tout atis sa yo, èske mwen t ap fè l avè yo? Hehe. Bagay yo anpil nan men m la wi, guys. So, premye atis, èske m t ap fè l avè l? Ooh. Nèg sa, wouch, m renmen nèg wouj, m p ap ba nou manti, m renmen nèg wouj amò. Ooh, èske m ta fè l avèk nèg sa? Ki nèg li ye? Ki atis li ye? Se Macdee de Harmonie. Macdee ki nan Harmonie. Yo! Macdee! M t ap fè l! Yo, nèg sa gon bèl bouch. Èske nou wè ti bouch li? Yo, li gon bèl kò. Oh, m t ap fè l, m t ap refè l, m t ap fè l. E m t ap refè l. M t ap manje l avèk ti pridan. Èske nou konprann? Avèk ti fouchèt dedan. Ya, sa se premye atis mwen t ap fè l. Je fèmen. M t ap fè l avè l. Dezyèm atis ke, èske m ta fè l avè l? Èske m ta fè l avè l? Ki se Paska. Èske m ta fè l avèk Paska? So, Paska gon bèl ti bouch, men m wè l sanble gen kòmsi tanperaman timoun. Bon, aparans konn twonpe moun, wi. Men èske m ta fè l a Paska? Èske m ta fè l avè w, Paska? Bon, m pa ta fè l avèk Paska. Paske deja Paska yon ti jan kout, ok? Epi, m pa ta fè l a Paska. M pa ta fè l. Men, m ta fè yon ti bizou pou Paska. M ta fè yon ti bizou pou Paska. Bèl ti bouch sa. Plis bèl ti bouch sa ta fè bonm. Twazyèm atis, èske m ta fè l avè l? Ki se Cosky J. Cosky, èske m ta fè l avè w? Non, jamè. M pa ta fè l ak Cosky. Paske m renmen nèg ki yon ti jan plen, menm ke w pa sexy, kòmsi, ou konprann, menm ke w pa gwo, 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 m pa renmen zotope. M pa renmen sexy boy menm, m pa renmen sexy boy. M pa renmen sexy boy. M pa renmen sexy boy. So, Cosky vrèman, vrèman zotope gason. Cosky, I'm so sorry chéri, m pa t ap ka fè l avè w. Anmweyy! Men pa kont m renmen tande Cosky J. Ok, m renmen tande l. Li gon mizik li fèk fè la k rele Jije m byen. So, m renmen mizik Cosky J la. Men Cosky, I'm so sorry chéri doudou, m pa t ap fè l avè w. Paske ou se yon zotope tonton. So, lòt atis ke mwen ta fè l avè l, m ta fè avèk atis sa. M ta fè l avèk atis sa, gade, yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Poukisa? Paske mwen renmen atis sa depi lè m te pi jèn. Lè m di nou pi jèn, m toujou jèn, you know? M toujou jèn. Men lè m di nou pi jèn, kòmsi m te menm bay tèt mwen non Trouble Girl. M te bay tèt mwen kareman non Trouble Girl. Nou gentan wè kiyès? Ebyen ki se Trouble Boy. M ta fè l avèk Trouble Boy. Men Trouble Boy gen yon pwoblèm timoun, li pretansye amò, ok. So, depi m tou piti m renmen Trouble, ok, si w wè m di nou m te gentan bay tèt mwen non Trouble Girl, se paske m te gentan vrèman renmen Trouble Boy. Ya, m vrèman renmen Trouble Boy, m renmen jan l chante, m renmen mizik li fè. So, m renmen tout bagay de Trouble. M renmen tout, tout, tout bagay de Trouble, ok. Malgre l pretansye, so gason sipoze pretansye kanmenm. So, m ta fè l a Trouble. Lòt atis ke m pa t ap janm oze fè l, paske li mechan, li pot non mechan, e vrèman vre, li on ti jan pa respekte fanm. Nou menm k ap gad videyo sa, gason k ap gad videyo sa, nou sipoze toujou respekte fanm, paske se fanm ki pote nou, e fanm ki fè majorite, nou konprann, so, fanm vrèman enpòtan nan sosyete a, so, nou sipoze respekte fanm, so, m panse ke misye kòmanse chanje, e l ap fin chanje, ki se Mechans-T. M pa t ap fè l a Mechans-T. M pa t ap fè l ni pou yon nwit, ni pou lavi, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l a Mechans-T. Epi li wo, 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 men longè nonm nan. Se vre ke m pa renmen nèg kout, men wotè nèg la timoun. Hey, kote m kapab jere bagay sa? M p ap kapab, m sorry. Avèk lòt atis, èske mwen ta fè l ankò? Waw! Èske m ta fè l avèk atis sa? Oh cheri, li pa t ap enposib menm. Li pa t ap enposib, sitou tèt melon. Tèt melon, li pa t ap enposib menm, menm, menm. Oh, nèg la gon ti bouch. Nèg la gon tèt melon. Gon ti tèt chòv. Medjy! Medjy cheri, yes! Oh, cheri. Cheri, pour la vie ou pour la nuit? Pour la vie, pour la nuit, les deux, ban m baton. Yeah, m t ap, li pa enposib ditou, Medjy. Li pa enposib, cheri. Li pa enposib. Li pa enposib ditou, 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 cheri doudou. Li pa enposib, so, imajine w, nèg la, oh, nou konprann, nou konprann. Nèg la, So, lòt atis ke m ta fè l ankò, ki se Baky. Baky popilè, Baky, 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 Baky. Yo, m renmen Baky anpil, li vrèman janti depi l wè w, li toujou prè pou l salye w, li pa nan sipèsta avèk moun. Li se yon atis ke m vrèman, vrèman renmen, li se yon atis ke m vrèman, vrèman apresye. M p ap ba w manti Baky, ou nan kan m, ou nan. So, m renmen Baky, m renmen Baky anpil, anpil. Li entèlijan, li janti depi l wè w l ap salye w, bagay sa yo. So, m vrèman renmen misye, ok. So, ooh, men bonm nan, nèg sa. Oh chéri, doudou, mon amour. Ooh, bebe vin pran m, vin pran m, minote m, fè m sa w vle. Nèg sa, m p ap ba nou manti, yo, m renmen nèg sa anpil. M renmen nèg sa anpil. M renmen koulè l, m renmen bouch li, m renmen cheve l, m renmen, wow! M renmen nèg sa. M renmen nèg sa, m renmen nèg sa, m renmen l. Ki nèg li ye? Yo, m renmen atis sa anpil. Yo, m renmen, alò m renmen tou lè 2 frè yo. M t ap oblije ni pran gran frè, ni pran ti sè, ti frè. M t ap pran ni gran frè, ni ti frè. M t ap pran l. Kounye a timoun, èske nou wè si m pran gen nèg, m ap gen nèg, pa vre? Paske m renmen ti manje sa yo, nou konprann? Ti, you know, baby. Moun sa yo manje yo avèk ti kwidan, ti fouchèt, dedan. So, se tout atis, si m rankontre depi m jwenn pou m fè l, nou pa bezwen kè, nou pa bezwen sote m ap fè l. Yeah. M espere nou te enjoy ti video sa, ok mes amours. Epi pa bliye like, share avèk fanmi nou, zanmi nou. Epi n a wè nan yon lòt ti video. Bye! Nou konn sa ki nan sachè sa? Sa ki nan sachè sa se bann ipokrit, moun ki pa vle wè nou, moun ki pa vle nou reyisi, moun ki ap viv avè nou men ki ofon ki gon kè jòn. Nou konn sa k kè jòn nan? Moun ki gen kè anfle, moun ki pa vle nou reyisi nan lavi an. Lè nou jwenn moun sa yo, nou mete yo nan sachè a, nou fè yo konsa, bann ipokrit yo, bann fake zanmi yo, bann fake fanmi yo, tout sa w jwenn sou wout ou ki fake, ou mete yo nan sachè sa epi m pral montre w sa pou w fè avè yo. E sa pou w fè avè yo? Jete yo nan poubèl, fake zanmi, fake fanmi, fake.